Eskize m wi moun yo, m pa konn sa k te pase. Yeah. Y ap chache tout fason ke pou yo desann live lan. Alright? Gade yon fanm ki pral dòmi. Gade m. Cheve m toujou santi bon. Ou wè? Ok? Gade yon fanm ki pral dòmi, Jezi. Ou wish makak ou an te ka sanble konsa. Ou wish sa. Ok? Si tèlman m pral dòmi, bon, m ap moutre nou yon bagay. Ou wè pafen? Pafen nan valiz mwen. Ou wè? Kote lòt pafen an ye la? Mon lòt pafen. Ou wè? Ou wè kòb m genyen? Ou wè? Come on, man. A vin pale de mwen menm. You wish. Mwen moutre nou bagay, tann. You wish your woman look like this bitch. Gade. You wish. Look at me. You see my lingerie? You see? You see my booty? You wish your woman look like me. Look at this bitch. You wish. Huh? Is that why you so mad? 'Cause your ugly monkey don't look like this bitch right here? Huh? Oh, poor thing. I'm sorry. Hold on. How do I look? You wish. Wow. This I'm going to sleep. Compare me with your monkey. I'm waiting. Yeah, this is me, Manny the Dojang. Take a screenshot and show it to your monkey. And I hope that you look at my pictures. M ta swete ke lè w ap fè bagay avèk makak ou an, ou gad foto m pou w ka ejakile. Ok? Oh, m bliye. Ou gon zozo mòl mòl. Fuck nigga. Punk ass. Se sèl fanm sèlman nou ka atake sou nèt lan. Gason parèy nou, nou pap janm ka atake yo. Enhen. Zozo mòl mòl. Ranje dan w anvan. W ap fè kòb, ranje dan w cheri. Ok? Men fanm nan. This is how I'm going to sleep, honey. Ok? Yeah. Child, please. This I'm going to sleep. Could your wife look like this? Could she? Ok, o vye fanm lèd, w al marye avè l, kounye a w ap rele tout fanm sou nèt la bouzen. Anvan w ta rele w fanm bouzen, fò w ta gade sou fanm pa w la anvan wi papa. Anvan w ta rele w fanm bouzen, fò w ta gade sou fanm pa w la anvan wi. Nèg yo, nèg yo se pa sèl, pa gon nèg ki taye fanm ou pou yo di yo bagay byen de li menm. Alright? Gason depi yo taye Manny Dodo je, bouzen an toujou santi bon, bouzen an toujou fre. Ok? So, se w pi gwo fyète pou gason di, o m t avèk Manny Dodo je. Bon, Paul la li menm nan, tout moun, tout, everybody get a pass. Ok? Menm chen nan lari kote li rete an got a pass. Menm bum homeless yo ki nan lari a got a pass. A vin di m pa gen ofis, bagay konsa. On ou te vle moutre tout sa yo tou? Really? Moun yo mwen ki gen ofis kote nan ti kwen bò kote restoran, menm 5 moun pa ka anndan lan. M pa wè w pi miyò pase m non. Nou tout ap fè efò. Nou tout se malerèz nou ye. Alright? Oh, m te moutre w tout sa? M te moutre w ke se bòs mwen ye? An? Ou achte yon vye gwo papa truck Cadillac, fòday se yon moun ki pa t janm espere, anvan pale w ap fè foto Cadillac lan. Like, really? That shit is not even a Mercedes Benz or a Maserati or a Bentley or a Rolls Royce, none of that. A Cadillac. W ap fè lwanj pou Cadillac. Menm yon bon pè soulye ou pa menm gen pou met nan zagò w. Anvan w vin sou nèt lan pou lave w fanm ayisyèn k ap fè efò. A vin di, oh, m di m te nan biznis depi lè. Really? Gade l, li sou paj mwen an. Look at it, it's on my page. Alright? It's on my page. I don't have to lie about it. It's on my page. Ou panse ke si m t ap pran yon nèg, se ou menm m t ap pran? On nèg gwo soulye tankou w, pa menm konn abiye menm. Konprann? Ou way pran yon makak. Se makak sa ki match ou. Kim pa t sanble w. Kim pa t sanble w. She kinda upgrade you a little. Ki fè ke lòt fanm te vin wè nan ou menm. But lòt fanm ke mwen ou marye ansanm avè l la, se yon makak li ye. Pa vin la pou ap joure fanm, pou ap rele fanm bouzen. Lè paw la li menm nan. She's a hoe. M so m aksepte ke se yon bouzen mwen ye. But paw la li menm nan, she's a hoe. Know the difference between a hoe avèk yon bouzen and a bitch. Ok? Ap vin pale de 24 desanm. Yon bagay ki gentan fin pase. Nèg la potko menm taye menm. Ap vin di oh moun di kòm gen sant. Vè kilè? Vè kilè kòm gen sant? Depi m rive yon kote tout moun se anbwase yo l anbwase m wi. Depi yon nèg ap niche koko m, figi l fò yon nèg niche koko m wi. Cause m pwòp avèk tèt mwen. M pa gen figi m pa gen figi m pa gen bouton ladan l, pa gen tach ladan l. Cause mwen m se yon bouzen ki pwòp. Ok? Pa konpare m avèk makak ou an. Anvan w vin sou nèt lan pou ap joure moun, ok? Aprann abiye. Aprann abiye. Anvan w vin sou nèt la pou ap joure fanm, ap rele w fanm bouzen, gade, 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 gade prostitute ou an anvan. Look at your prostitute. The only difference is that they was not paying her. Mwen menm, on nèg ka jwenn mwen aswè a, li peye m. Oh, bon, li gen yon bèl fanm k ap dòmi bò kote l. Ok, machandiz mwen bon. L ap depanse kòb pou bouzen an. Ok? Bon, makak ou an, se li menm k ap depanse kòb pou ou. De makak ki sanble ansanm. Alright? Si manmzèl se te yon fanm li te ye, fò l ta di w non, pa joure fanm sou nèt lan. 'Cause I had a past too. Si te yon fanm li te ye. But kòm tou se pa yon fanm li ye, se yon makak li ye, ki fè ke li kite w fè sa w vle, ou vini, ou vin sou nèt lan, ou joure nenpòt moun ou vle. But as soon as lè moun atake nou, se moun nan ki antò. Kisa m te fè w jodi an? M pa t fè w anyen non, m just fè w live. M ap bay tout fanm biznis. Se sa ki fè w mal lan? Se paske m ap mete tout fanm nan biznis? Se sa ki fè w mal? Poutèt m ap mete tout fanm nan biznis? Se sa ki fè w mal? Ou si se sa ki fè w mal? E swa ou vle fanm nan tou? An nou pale bagay serye. Menm si m t ap pran yon threesome, menm si m te vle fè w threesome, m pa t ap janm fè w threesome avèk ou menm avèk makak ou an. Ok? 'Cause the bitches that I fuck, they bad as hell bitches. Alright? So, rann mwen yon sèvis, sispann site non m nan bouch ou. Alright? Achte yon bon pè soulye nan met nan pye w. Ok, sa pa boyo pou ap mete. Menm yon bon tè, menm yon bon palto w pa menm genyen menm. M poko janm wè kote w abiye fre. Ok? I don't date motherfuckers like you, nigga. I really don't. And on top of that, you would have to get your teeth fixed. Fò ta ranje dan anvan. Alright? Ou pa wè menm souri ou pa ka souri. Hein? Hein? Ou ka fè sa? Hein? Ou pa ka fè l. Alright? Men fanm nan, men limena a, men bèl bouzen an. You jealous? You jealous. Rete avèk makak ou tande. Sispann site nonm nan afè nou. Right? Bann enpav. Ou la ou you like a woman bully. You bully every woman on Facebook. Every woman you wanna bully them on Facebook. But gason nou pap janm joure gason parèy nou. Se sou fanm nou gen fòs, but nou pa gen fanm, nou pa gen fòs sou gason parèy nou. Se sou fanm nou gen fòs. Ou vle fè ti bòz ou jodi an ki fè ke wap site non manman w. E swa wap site non Dye w. Am I your God? I do look like a goddess. Ok? E swa wap site non Dye w. Gade w bouzen. Hein? Konbyen gason ou janm wè for life beside ex m te ansanm avèl lan? Lè de moun kite li pa janm bèl. Apre sa for life ap desann mwen. Ok? Konbyen gason ke m pase nan vi m ou non 1 an, non 1 an, 7 nèg di yo te kouche madanm ou, 7 nèg wi, di yo te kouche madanm ou in 1 year pandan w ansanm avèl. Ok, ou bouche, wap kounye a wap bouche nen w, wap bwè dlo santi an kòz ou bezwen rezidans lan. Kon w fin pran rezidans lan, se kounye a ap ay gen zen. Kòz m konnen w pap ret konsa vre. Kòz ou rekonèt ke fanm w la se yon makak li ye. Ok? Ou rekonèt ke se yon makak li ye. Alright? Alright? So, ou menm ou fè chwa w, ou marye avèk yon fanm pou ki ba w rezidans. Ok, ou marye avèk yon makak. Please, sispann site non m. Alright? Cause lè w ap site non m konsa, gen lòt gason k ap gade sou paj lan, yo ta renmen konn kiyès yo rele Mani Dodoje an. Lè w wè se yon bèl grenn fanm mwen ye, yon fanm ki pwòp avèk bouch li, gade dan m, si m pwòp avèk bouch mwen e kò mwen, w ap vin di oh gason di m gen odor. Ok, pou ka desann mwen, w ap chache yon bagay, gason di m gen odor. Ki gason ki di m gen odor an? Ou ban m non l. Give me his name. Sitèman you creating stuff. You creating stuff. Ok, ap vin di m ap fè jalouzi. I'm a plus size woman. I'm a fine ass plus size woman. Cause m pase tout kalite gason nan vi m. My size never limit me from dating the men that I want to date. Ok? Kote m ka antre, makak ou an pa ka antre la. Gason pa bay mete yon bag nan figi m pou yo taye m. Gason pa bay pa panse de yon lòt fanm ki pi bèl pase m pou yo taye m. But gason ap fè sa pou makak ou an. Y ap mete yon chachè an sou tèt li. E so y ap pran zo giyen, y ap kouvri figi l avè l. Ok? So sispann site non m, right? M pa wè pou ki rezon ke w site non m jodi an. Ou pa menm gen yon bon palto pou mete menm. Toujou menm abiman yo avèk yon tenis nan pye w. Ou yon sèl pè soulye a ou genyen. Men longè pè an bouch soulye an. Ou konprann? Dan w tou tchak. Ok? Dan w tou kase. Ay nan dantis, ay bay ranje dan w. W ap pale de Pierre. Retire non Pierre nan djòl kaka w lan. Ok? Retire non Pierre nan djòl kaka w. Cause Pierre pa fè w anyen. So leave his ass alone. Ok? W ap pale de Pierre. Pierre pi bo gason pase w. Pi byen kanpe pase w. Pi konn abiye pase w. So yes. So lè w ap pale de yon moun, make sure that your shit is together. Cause menm dan w pa bon. Depi dan yo pa bon konsa, djòl yo santi pase ki. Ou gen yon makak w ap dòmi, k ap dòmi dèyè do w, kounye a mwen se nan bounda m ou kole. Se pa fòt mwen ki fè ke w al marye avèk makak lan. Ok? Ou pa chonje lè madanm ou te mete w deyò tankou chen an? Ou pa t menm gen yon rad ki te nan sèso non. Tout rad ou se konsa yo t ap voye l sou ou wi. Rad mwen se nan dra m mete yo wi cheri. Ou pa t menm, ou pa t gen rad nan sèso non. Kim fè w menm bagay lan. And believe me, Believe me, it's gonna be a third time. Believe me. Keep fucking with me. Alright? Ay jere makak ou an. Ok? Cause mwen menm palmarès bouzen m nan, m fyè, m fyè de li. Ok? Fanm w la pa ka di fyè de palmarès bouzen pa l lan. Cause tout nèg ki pase se use yo use li. Se use yo use li. Ok? Yo use makak ou an. A vin di, oh, makak ou an, li pa bezwen krèm. Bon, poukisa w vann krèm then? Poukisa w vann krèm? At least fè l netwaye po l. Po l pa bon. Menm ri pa ka ri. Menm dan l pa bon. Ok? She have no shape. At least I'm a big woman, I have a shape. She has no shape. She shaped like a damn drumstick. Ok? And you have the audacity pou ap di, oh, pou m nan diet. E ka kò lan tou. Ou wè, ou wè menm ki gon fanm, m pa gen sa, m pa gen babin. Li menm konsa, konsa li rete. Konsa figi li. Like, really? You wish you had this hoe sleeping with you tonight. Okay? Trying to mesmerize about me. All right? How do you like it, daddy? You like it soft? You like it hard? You like it rough? Huh? You want me to suck on that lollipop for you? You wish ou te ka gen bouch sa ki t ap souse zozo. Wish. Ok? Gade w fanm. Hein? Kot konpetisyon ye la avèk makak ou an? No, don't compare me to your monkey, honey. Ok? Men fig mi, foure l nan bouch li. Anvan pale, ou pa pa atake gason, non, 'cause ou konnen gason ap vin nan bounda w. Se fanm pou ap atake. Fanm pou ap atake sou net lan. Ou mèt vin pou mwen, I don't give a fuck. And I'm ready. I don't give a fuck. I ain't afraid of your buzzard ass. You know what buzzard mean? Ugly. My man keep asking me if I'm done. I'm done, chéri. Let me, because he pa vle, ou konprann? He's outside, yeah. So my man is fine, honey. All right? So yeah. So I gotta go, 'cause fò m satisfè nèg mwen aswè. I'm gonna be bouncing on his dick. Yes, 'cause he's hella fine. Bann enpav. Ok? Ki magav kon makak. Sa pa menm yon bon makak cartoon, non, vye makak lèd yo, wi. Gorilla yo, wi, moun yo. Kounye a w ap pale de yon bèl fanm, mani de mani dodo je. Monchè, al jere makak ou an, tande. Bann enpav, ki pa menm konn abiye menm, bann gwo soulye, nèg sòt, nèg so, ou ki pran tan pou tout bagay. Ou pa wè Kadilak la? Ou pa wè Kadilak la? Dumbass. Fuck you, nigga. My bitch took your bitch. Fuck you, nigga, I'm rich. Okay? I'm racked up with a fat gut. Bitch like me don't give a fuck. I'm racked up with a fat gut. Bitch like me don't give a fuck. Fuck you, nigga.